Salut tout moun. Mwen di Bondye mèsi pou favè li. Non pa mwen se frè Johnny. Respekte chwa moun. Respekte chwa lòt moun se yon bagay ki vrèman enpòtan nan lavi. Poukisa li vrèman enpòtan? Bondye kreye lòm a pwòp volonte li. Li kite lòm nan avèk volonte li. Bondye ki gen tout pouvwa, tout otorite, pou l ta menm fòse lòm pou fè sa l mande pou nou ta fè, men li kite nou pou nou fè chwa. Nan liv Detewonòm chapitre 11, vèsè 26 a kontinye, kote ke Bondye prezante de chwa, li prezante de chwa sa yo devan lòm pou lòm chwazi. Benediksyon e madichon. Men sa Bondye mete devan pèp la. Li di, Jodi a, mwen mete benediksyon ak madichon devan nou. Se nou ki pou chwazi. Se va benediksyon pou nou si nou swiv tout kòmandman mwen ban nou jodi a. Men, se va madichon pou nou si nou pa vle mache dapre kòmandman Senyè a, Bondye nou an, si nou kite chemen mwen mande nou pou nou swiv jodi a, pou nou al kouri dèyè lòt bondye ke nou pa janm konnen. Bondye gen pouvwa pou l te fè pèp la, pèp li chwazi a, fè volonte li. Sa l vle pou yo te fè a, se li yo t ap fè. Men malgre Bondye di yo, mande yo, men kòman pou yo sèvi, men kòman pou yo mache avèk li, men lòm nan kite sa Bondye di l fè a, l al fè pwòp afè pa l. Men Bondye nan amou li, li vle ramne pèp la nan volonte l ankò. Bondye vle remete pèp sa a nan benediksyon ke li ba yo a, li kite pou yo a. Li vle pou pèp la vin benyen ladan. Ebyen, sa l fè? Li prezante yo benediksyon ak madichon. Paske l vle rekonsilye avèk lòm. Men, piske lòm nan gen chwa li, ebyen, li kite yo pou yo chwazi ant benediksyon e madichon. Men, si Bondye ki Bondye, ki toupisan, kapab kite lòm nan pou l chwazi, men nou wè jan ke lòm ap viv nan mond sa a. Se sa yo vle a, se li pou moun fè. Si w pa ta fè sa lòm mande, yo joure, yo pale anpil, yo malad, yo tiye. Nou wè ki eta nou? Bondye ki Bondye li kite pou lòm chwazi, pou moun chwazi. Men nou menm, se sa nou vle a pou moun nan fè. Si moun nan pa ta vle, n ap lapide li. Li pa bon. La, mwen menm avèk ou, nou pa kapab ap fòse moun pou yo fè sa nou ta renmen pou yo fè. Genyen benediksyon, genyen malediksyon. Nou dwatèt prezante devan moun sa k bon e sa k pa bon. Men nou pa la pou nou fòse moun. E nou kapab fè diferans ant respekte chwa e asepte chwa yon moun. Respekte chwa yon moun, se paske moun nan gen dwa pou l chwazi. Enben ou dwat respekte sa. Ou pa ka fòse l, piske ou pa ka fòse l, ou jis respekte sa. Asepte chwa yon moun, se lè ke w dakò avèk li nan sa l ap fè a, ou dakò avèk li, ou aplodi avèk li, w ap rejwi avèk li. Ou wè se de bagay diferan. Ou gen dwa respekte chwa moun nan, ou pa asepte chwa a. Ou gen dwa respekte chwa a, e ou asepte chwa a. Sa pral depan. Si, pa egzanp, yon moun ki deja konnen ki konsekans, ki efè dwòg ka fè nan lavi moun, men moun sa, ou konnen ke lè l nan pozisyon sa, ki dega l ka fè nan sosyete a, enben, ou ankouraje li, ou di l non, pa lage kò w nan sitiyasyon konsa. Men, si w pale avèk li, li pa tande w, sa l wè se dwòg la pou l pran. Pou ede l nan sitiyasyon ke l ye a. Pou l twouve yon solisyon nan sitiyasyon ke l twouve l la. E poutan, se p ap sa ditou, e poutan, se tèt li l ap fè mal. E poutan, sa ka rive li tonbe nan tout sòt vye bagay. E menm arive tiye tèt li menm. Men se pa sa l wè, se chwa li pou l pran dwòg la. Men ou menm, ou pa gen dwa enpoze w sou li pou di l non, pa pran dwòg la, pa sesi, pa sela. Non. Ou pale avèk li, ou konseye li. E pandan w ap konseye li tou, e pa asepte ou asepte chwa l la. Ou konseye l. E ou pa pral lage kò w nan yon sòt de presyon pou moun sa a. Nan sitiyasyon l tonbe mete tèt li a, ou pa pral bat pou lage kò w nan menm sitiyasyon an. Men w jis ap ede l avèk sitiyasyon l lan. Sètadi ke yon moun ki nan yon sitiyasyon konsa, ou kapab pale avèk li. Men ou pa pral fè tankou l, ou pa pral aplodi avèk li pou di, oh, sa w fè a li bon. Se nòmal pou pran dwòg la, li pa nòmal. Bon, li pa bon, ou di l nòmal. Non, li pa nòmal. Ou pa ka aplodi avèk moun nan. Li pa bon, li pa bon. Men ou dwatèt respekte chwa l fè a. Se dwòg la l wè pou l pran, ou respekte sa. Men li pa nòmal, ou pa ka ap aplodi, ou pa ka asepte avèk li. Non, li pa bon. Men, si e li l chwazi, ou pa ka fòse l, ou pa ka tiye li, ou pa ka bat li. Se chwa l fè. Men pa di l nòmal. Pa fè l santi ke li byen nan sitiyasyon li lage tèt li a. Sitiyasyon perisab sa. Non, pa fè moun nan santi l dan lebe. Non. Men respekte chwa l li fè a. Gen paran ki tonbe nan depresyon koz de yon pitit li ta renmen byen pou pitit la. Men pitit la menm, se pa byen l wè. Se move chemen an, se sa k pa bon an li chwazi. Non, ou dwatèt respekte chwa pitit la. Se volonte l. Wi, nou konnen anpil nan nou, se byen n ta renmen wè pou moun. Men si moun nan pa wè byen pou tèt li, ou pa ka fòse l. Ou pa ka bat li, ou pa ka tiye l. Ou dwatèt respekte chwa l fè a. E menm jan tou, ou menm k ap fè byen, ou menm ki nan bon chemen an, ou pa ka bat moun nan, ou pa ka lapide l pou l fè bon chemen an ke w ap fè a. Nou gen yon egzanp nan Bib la, kote ke Seyè Jezi Kris vini kòm limyè lemonn. Men, sa yo fè? Yo pa resevwa limyè a. Men, pandan ke Senyè Jezi Kris ap anonse bòn nouvèl la, kote l rive, l ap pale, l ap pale levanjil, bay levanjil la. Men, gen kèk kote, yo repouse l, yo pa resevwa l. Men sa l fè? Li gen pouvwa, li gen otorite, wi, pou l te fè yo resevwa levanjil la. Non. Piske l konnen yo gen chwa, moun gen chwa, lòm gen chwa, li kontinye. L al anonse bòn nouvèl la lòt kote. E l menm kite menm prensip sa pou nou, li menm disiplin sa l met nan nou, lè ke nou ale anonse bòn nouvèl la, kote nou rive yo, si yo pa resevwa nou, yo pa vle tande nou, sekwe ke rad nou, lage pousyè tè a, vire do nou, n ale. Se prensip sa ke l ba nou. Men l pa di ke piske se de mwen n ap pale, de yon Senyè konsa, de yon Sovè konsa, ki gen tout pouvwa, gade se lapide moun yo, bat yo, tiye yo, anprizone. Non! Li pa di sa. Okontrè, avèk tout sajès, vire do w ale. Ou respekte. Poukisa ou vire do w ale? Paske ou respekte chwa moun nan. Paske Jezi Kris anseye nou pou n respekte chwa moun. Ann a respekte chwa lòt moun. An nou sispann ba tèt nou pwoblèm de chwa yon lòt moun. Wi m konnen sa n ta vle a pou zanmi nou, pou fanmi nou. M konnen. Men si se pa sa zanmi an vle, si se pa sa fanmi an vle, pitit la vle, madanm nan vle, mari a vle, ou pa ka fòse l. Ou pa ka tiye li pou sa. Okontrè, lè w kite l sou pwòp desizyon l, sou pwòp chwa l, si l bon pou li, benediksyon, men si l mal pou li, si l pa bon, se madichon pou li. E non pa m se frè Johnny, ke Bondye beni nou, mèsi a nou tout.